Pran ti chèz nou, jodi a m pral montre nou kòman pou nou fè flan. Flan se sa ke nou rele krèm karamèl, ok? Kounye a la, pou kòmanse, n ap bezwen sik. Ou kapab fè l avèk sik blan, ou kapab fè l avèk sik wouj. Kèlkeswa sik ou genyen an, ou kapab fè l avèk li. Premyèman, n ap mete yon ti dlo bouyi. Lè ti dlo an bouyi, n ap mete sik lan. Epi nou kapab mete yon ti kanèl, ou kapab mete yon ti esans tou. Se si nou vle mete l nan dlo an. Paske sa nou pral fè la kounye a, nou pral fè yon karamèl, ok? Lè l fin byen sèch, kounye a la, li vin tankou yon siwo. Siwo sa nou rele l yon karamèl, ok? Kounye a la, nou pral bezwen 4 ze. Sa depan ki valè ke n ap fè. Mwen menm m ap itilize 4 ze. Mwen fin kase ze yo. Kounye a la, mwen pral mete lèt. Mwen mete lèt Kanasyon an dlo an. Epi m mete lèt ke nou rele lèt Nestlé an, ki se lèt kondanse a. So, se lèt evapore avèk lèt kondanse, ok? Lè m fin fè li, m fin mete tout ansanm. M te kapab mete tout ansanm epi mwen bat yo, wi. Men kòm bòl sa on ti jan twò piti, sa ke m ap fè, m pral vide l nan yon blendè. Men, menm lè ke nou mete l nan blendè an, nou pa pral blende l tankou se yon ji ke n ap fè, non. Nou pral mete l sou yon low setting. Bouton ki kapab fè nou melanje li san ke nou pa blende l lan, se li menm n ap peze, ok? Gade pou wè jan ke mwen fè l. O, anvan ke m blende li tou, ou di mwens, anvan ke m melanje li, mwen mete yon ti kanèl, mwen mete yon ti, ou kapab mete yon ti miska, ou di mwens, ou ka mete yon ti esans. Sa depan de gou. Si ou pa renmen bagay sa yo, ou pa bezwen mete yo non plis, ok? Epi, kounye a la, m fè yon jan pou mwen gaye karamèl la nan tout kò plato a. Konsa, lè m vin mete melanj lan ladan li, lè l vin sèch, li p ap kole. Se sa k fè ke mwen mete li arebò yo, ok? Epi, kounye a, nou pral vide melanj lan nan plato a. Si n ap gade, n ap wè ke li a mwatye. Lè m fin mete li, kounye a m byen kouvri li avèk yon papye glase, aliminyòm, ok? Epi m te gen yon ti dlo k t ap bouyi, m pran dlo sa, dlo bouyi an, mwen mete l nan plato ke m mete l chita, ok? Lè m fin mete tout dlo an, kounye a la, m pral mete l anba fou an. M ap mete l sou 350. Li pral pran mwen apeprè 1 èdtan pou l kwit. Lè ke l kwit, ou konn sa n ap fè? W ap pran yon kouto, w ap mete li ladan li. Lè w antre kouto a ladan li, depi kouto an sòti san li pa sal, sa vle di ke li prè, li kwit. Ok? Kounye a la, jan ke m ap pase kouto an arebò an, se pou m ka dekole l. Epi m mete yon asyèt plat sou li, epi m vire l. Jan w wè m vire l lan, li pral sòti nan plato a konsa. Ok? San l pa kole. Se sa k fè ke nou te mete karamèl lan. Karamèl la anpeche l kole nan plato a. Epi l ba l yon bèl ti dekorasyon tou. Konprann? Gade. Ooh, delicious. Yummy. Kounye a n ap koupe l. Hey, mesye, bagay la tèlman gou, moun yo gentan kòmanse manje bagay la anvan m. So, pa di m pa t moutre nou kijan pou n fè flan. Si nou fè resèt la, tag mwen nan resèt pa nou an nan videyo an, epi fè m konnen si nou fè videyo, ok? Pa bliye pou n abòne avèk chanèl.